M pa konnen, èske Anie Alerte gon moun k ap kotche l pou l fè sòti sa yo? Èske se de li menm bagay sa yo sòti? Men Anie Alerte la s on fanm ki entelijan anpil. Yes, Anie Alerte entelijan anpil. Anie Alerte fè on seri de sòti, gen replik ki bay, Anie Alerte kriye, Anie Alerte fache, si gen replik, Anie Alerte te ka kanpe. Se kounye a Anie Alerte ap frape, e Anie Alerte konnen poukisa l t ap frape yo. Yo pote on seri de gwo rezilta pou Anie. Anie ap fè on toune ekstraòdinè la. E se pa on jwèt. Ou te ka toujou, pa egzanp, gen zen k ap mache sou entènèt la, men lè ou au pied du mur, ou pa gen anyen w ka remèt. Lè sa moun t ap di, oh, atis sa e nan zen l pi fò? Apa pa gen anyen l ka remèt la? Anben, Anie Alerte konnen sa ke li kapab ofri kòm talan, li melanje talan an ake bòz. E pa fimen non. Li melanje talan an ake chofe rezo a, enben men sa li bay kòm rezilta. Anie Alerte rive Okap la, lakay anm. Anie Alerte mete boulva Okap la an branl. Ou pral di m te gen lòt atis ki te la ki gen non, wi, men w ap dakò avè m tou, anpil moun te deplase pou Anie Alerte. Lè Anie Alerte soti Okap, apre tout sa l vin fè, li fè yon radmare sur le boulevard du Cap Haïtien, Anie Alerte ale nan Nòdès, li fè yon lòt gwo koze nan Wanament. Lè l fini, li ale nan Sid. E jiskaprezan, nan sa k gen a wè avèk toune Anie Alerte la, ou pa ka repwoche l de anyen. Absoliman ryen. Dayè, fanatik yo montre sa. Kantite de moun ki deplase pou al danse zile montre klèman ke Anie Alerte ap fè yon bèl toune. Youn nan moun ke mwen menm m gen yon rega patikilye sou li nan toune sa, se gitaris Anie Alerte la. M pa byen konn misye non, m pral chèche konn kiyès li ye. Misye gon prezans sur scène enkwayab. Anie Alerte, e kounye a la, lè w kriye moun p ap okipe w. Gen moun ki entelijan Anie. Yo konprann ke kriye a se yon estrateji li ye. Yo konprann ke ti plen an se yon estrateji li ye. Sinon, gen de deklarasyon ki pa t ap fèt ankò. Pou mwen menm, genyen eksè nan yon seri de deklarasyon Anie Alerte fè. Yes. Mwen m pa gen okenn pwoblèm avèk polemik, m konprann polemik, e nan tout endistri mizikal gen sa, men lè gen yon seri de deklarasyon ki parèt, pou mwen menm, ekstra, li ka deranje, ou pral wè gen moun ki ka toujou fanatik ou, men si yo estime ke gen de deklarasyon ou fè ki ale fò, y ap fè yon ti rale zòrèy ou. Y ap di, a, sa se atis mwen, men m pa fin renmen deklarasyon sa. M pa fin renmen sa ki di a. M panse ke Anie Alerte dwe yon ti jan mete dlo nan diven. Nou konnen w gen talan, ou ka chante, dayè ou se yonn nan fanm la ki pi konn chante, ou di l, ou pwouve l, kontinye mete talan w an valè epi vwala. Pèp la kwè nan ou, pèp la renmen w, ou gen talan, ou konn chante, kontinye montre sa ke ou kapab fè, kontinye ofri a popilasyon an, a fanatik yo, a konsomatè yo, bèl mizik, bon mizik. Mèsi, se te zanmi nou Frantzy Martin. Enben, m te prete dekouvèt vwa m pou m te pote videyo sa pou nou. N ap kwaze yon lòt lè pou yon lòt videyo pandan ke avanti dekouvèt la li menm l ap kontinye. Tchaw!